Son Alex, kijan w ye la fanmi? M byen. E nou wè jodi a la menm, e ou chita sou ban lekòl, e aprè ou te nan lari ou t ap vann mant, nou te pale ansanm avè w, e jodi a, e ou avèk plizyè moun, e lekòl la, e ak ki santiman jodi a ou la, ou prezan, e w ap pran bon pe ledikasyon jodi a? Enben, jodi a tou, ke mwen renmen lekòl la tou, sa fè mwen renmen l paske mwen te kòmanse ap travay nan kabrit Lasalin nan, te konn ap lave trip kabrit, e li te konn ap ba pou l voye m lekòl tou avèk 25 goud. Enben, a 25 goud sa tou, mwen te konn ap sere l, enben, mwen arive ap sere l toujou. Kòb mwen te rive vin 600 dola, m te di nou sa tou. Enben, a 600 dola sa, zanmi m, e sa k met manman m la kounye a, ki fè manman m pa mouri. Mwen te di sa nan entèvyou e Blan te fè ansanm avè mwen, e Tayson Nighty te fè ansanm avè mwen tou. Mwen di nou mèsi, mèsi Tayson Nighty, ke m ap di nou, m ap di e moun ki peye lekòl la mwen an tou, m ap di l mèsi davans. E paske li fè yon gwo bagay mwen la tou. Sa fè mwen vin sou bò lekòl la pou m ka konn li e pou m ka aprann yon bagay demen si Bondye vle. M aprann li byen. Sèl sa, e jan madanm lan travay ansanm avè m lan, li byen travay ansanm avè mwen tou. Sa vle di ou alèz nan sal la? Wi, m alèz, se vre. Sèl sa, lè m nan kreyasyon e m konn jwenn ti zanmi achte bagay ke li ban m ladan l, mezi m pran l tou e ke menm lè m pa gen kòb machin, e madanm nan di si mwen konn ban m kòb machin nan, e a 100 goud li konn ban mwen pou m peye al lakay mwen, mwen tou peye pou m revin nan ankò. Di m non, kòman w wè Watson ki te nan lari a avan e kounye a la ki chita sou ban lekòl? Ah, li fè yon bon bagay ansanm avè m. Enben, aksyon sa sanble, e mwen te di sa e tout zanmi m, e a 100 gous la tou mwen ta fè, mwen ta agrandi komès la, menm lekòl m te ka peye a 100 goud moun yo te fè m kado a. Enben, bon chans pou mwen, moun yo pa kite m peye lekòl la ak kòb komès lan. Ke m bay manman m kounye a, m bay manman m fè komès la, komès la pito, m pito al lekòl la e m ap fè pi byen. E ban m kanpe m ka fè mwen byen. Ti inifòm mwen byen chita sou mwen la. Men lòt manman w aprann pou al lekòl, kisa yo di w? E lè mwen, se sa, mwen ta aprann yon bagay, e a bagay mwen a aprann nan mwen, e mwen ta renmen, lè m fin aprann sa m aprann nan, e m gen yon bidjè, e ke e m fè gwo bilding anba lekòl, anlè a kote pou timoun dòmi, timoun nan lari yo, ki m ka pran yo tou. Pase e nan lari a m te ye, fè m ka pwoteje timoun lari yo tou. Ok. Men kisa w ap di avèk tout moun ki te ede w yo, avèk tout lòt moun ki pral kontinye ede w yo pou ka kontinye avanse? Ke m ap resevwa yo, m di mèsi anpil. E pase sa yo fè a pou mwen, yo fè yon pil bagay pou mwen. E pa sèl yo menm ki t ap fè l tou non. E pase Bondye nan syèl la t ap gade sou Son Alex. Enben, ke m resevwa nou, mwen di nou mèsi anpil. E pase si nou e pa entèvyou sa, mwen pa ta al lekòl la, ke m t ap toujou boule solèy la nan lari a, granm maten an la, timoun yo te ka ekri, e pandansetan mwen menm nan lari a mwen menm. Sa vle di ou trè kontan paske jodi a yo twouve chimen lekòl. Wi, mwen tèlman kontan, sa fè mwen kontan. E m ap gade yon bon ti lekòl ke chemiz mwen byen chita sou mwen. Moun yo pa fè move jan ansanm avè m tou. E m ka rive nan di Bondye tè a mwen, li di mwen grangou, li ban mwen kòb pou m achte manje. E m achte ti pake tou, e ke mwen soufri pou lè m rive lakay mwen. Si manman m arive kite 2 bout bannann mwen, m ka manje yon ti bout m kite l pou pita pou manman m ka jwenn ladan l tou. Men ou p ap gen entansyon tounen nan lari a ankò? Ki entansyon m ta gen? E si m arive moun ki peye lekòl mwen an, e si l arive malad, e li malad, menm lè m pa menm bò kote ansanm avè l, li ta rive malad, madanm nan malad tou, e ke mwen ka al nan lari a tou pou m kache e soulye, e pase a tenis mwen epi tou, sèl sa mwen pa gen tou, e m pa gen ba. M reziye m pase lekòl la m bezwen kapte e imaj sa nan tèt mwen. Madam nan konn ban mwen devwa, mwen konn efase l, mwen konn efase l, mwen efase l epi tou mwen refè l ankò, e pou egzamen an pou m ka kenbe l nan tèt mwen. Jan mwen entèlijan nan komès la tou konsa mwen entèlijan nan lekòl la. E bon mesaj pou tout moun ki nan lari, timoun ki nan lari yo non. Ah bon, timoun ki nan lari yo. E wè li, banm di nou, e nan lavi an tou, ke nou wè yon ti jèn tap mande, ou wè l vin mande nou pa meprize l, e se Dieu k ba li, wap wè sa lap fè a kòb la. Ebyen konsa lontan m te konn ap mande, moun yo te konn ap di konsa, e afè m pa, afè m pa al lekòl pito. Mwen di, yo te konn di konsa, afè m pa pot dlo pito, se sa mwen menm m arive soufri èni, m pa ka pote bagay glase sou tèt mwen. E yo bò kot manman mwen pran pase manman m renmen komès anpil. Enben, Bondye fè pou mwen, komès mwen an ap grandi, ap grandi toujou. Atik mwen chita la, komès mwen e vann l ap vann nan. Ok. Ok. Ok, yon nimewo de kontak e si yon moun ta vle e pale ansanm avè w e aprè entèvyou sa. Si yon moun ta renmen pale ansanm avè mwen, mwen ka bay non pa m se Sonson Alex e nimewo a se 49 45 63 76. Nimewo a se 49 45 63 76. Si nou pa ka jwenn mwen tou, nou ka jwenn Mesye Tayson e nimewo a se 48 48 60 92 92 35. E nan nimewo sa tou, nou pa ka jwenn mwen, n ap jwenn Tayson Haiti. Ok. Ok, m ap di nou mèsi e a tout jounalis e ki ap tande mwen tou. E bon vwayaj e ke sèl fè m travay byen. Ok, dakò, mèsi madam. Enstitisyon Miks, Carlo René e Alex Sonson sou lari Revèy. E nou konnen, nou raple nou, se yon travay mat e nan lari a, nou pale ansanm avè l, nou te fè yon laj entèvyou ansanm avè l. Men jodi a, gras a sipò plizyè moun, e sitou direktè lekòl sa a, enstitisyon Miks Carlo René, ki te arive ba l pwomosyon, ede l, gen anpil lòt moun nan dyaspora ki te pèmèt li vin lekòl, vin pran premye enstriksyon nan enstitisyon Miks Carlo René. Nou salye w zanmi m antanke direktè lekòl la. E kijan ou wè Sonsonn Alex ap bouje nan lekòl la? M salye nou tout, jounalis yo. E pou Sonson, Sonson ap fonksyone trè byen. E antanke jèn ki te nan lari a, li bay yon bon konpòteman nan lekòl la. L alèz avèk timoun yo, l familyarize l. E se yon timoun mwen ki ka aprann. E m t ap byen kontan m jwenn lòt timoun menm jan a Sonsonn te ka kite lari a pou te pran chimen lekòl. Ok. E lekòl la, enstitisyon miks e Carlo René, kijan l fonksyone menm? Enstitisyon miks Carlo René, m byen di l fonksyone trè byen. De, pou m byen di l, li kòmanse depi 7 è 45 jiska 3 zè. Fonksyònman lekòl la, timoun yo nou met prensip disiplin pou yo. Nou mete je pou yo tou, pou yo distrè yo, gen ti balansin yo, gen je baskèt, ti foutbòl yo. Yo gen konkou jeni tou. E pou leson yo, timoun yo toujou etidye, sa k pa konn leson yo, konn kijan n fonksyone avèk prensip. Jan ke Sonson te demare ane akademik la, èske w kwè l ap yon reyisit pou li? E avèk premyèman, avèk Dye, m met sa dèyè m wè Sonson ap reyisi kanmenm, paske li trè reveye, li sou sa. E se volonte a t konte tou, li gen volonte a, e li pa konpòte l, mwen di l, li pa konpòte l tankou timoun ki te nan lari a. Li konpòte l menm jan ak tout lòt timoun yo nan lekòl la, e l travay, e pou mwen, m wè, m espere l ap reyisi, l ap reyisi kanmenm. Men, depi kilè lekòl la ap fonksyone? Lekòl la fonksyone depi avan 2 janvye. Depi avan 2 janvye. Lè Sonsonn vin nan lekòl la kòm yon timoun ki nan lari, tout kisa ki vin nan tèt ou? Yon timoun ki t ap nan lari, ki t ap vann epi vin enskri lekòl la. Kisa ki vin nan tèt ou? Sa k te nan tèt mwen, kòm ide pou mwen, jan konjonkti peyi a ye a, timoun ki te nan lari a tou met nan tèt li, li ka toujou gen menm panse negatif, ka toujou panse ke l gen zam, pral rive goumen avè lòt timoun yo nan lekòl la, kapab gen yon espri delenkan. Men sè le kontrè ke nou jwenn nan lè l rive nan lekòl la, li trè saj, li familyarize avèk tout moun, menm nou menm ki nan staf direksyon an. Si l bezwen yon bagay tou l pale avè nou trè saj, timoun yo jwe avè yo, li trè familyarize. Ok. Gen yon mesaj nou bay timoun ki nan lari yo? E, mesaj m ka fè pase pou timoun ki nan lari yo, mwen konprann ke fòk yo gen yon marenn a parenn ki pou ede yo, ki pou ede yo soti nan sa yo ye nan lari a. E li pa fasil. Olye pou y ap lonje zam ba yo kenbe nan men friz moun, fè moun mal. E n ap touye, n ap priye pou yo, pou yo jwenn yon bon pwochen ki pou, menm jan yo fè pou Sonson, ki pou peye lekòl la pou yo, pou yo ka soti nan lari a, pou yo pran chemen lekòl la, pou yo devni yon sitwayen serye demen. Dakò. Dakò, non pa w se kòman? Non pa mwen se Pierre Jacques. Dakò. Ki wòl ou nan lekòl la? Wòl mwen, mwen se direktè pedagojik lekòl la. Dakò. Dakò, mèsi. Mèsi. Atann, atann, atann.